jou m sou dil mwen pou vire tèt ou deyò epi sak pase a pa kite m konnen l nan bouch lòt moun tande. Ou wè le jou m konn sa nan bouch yon lòt moun, m ap fè dlo kò benyen kò w. Lè n ap fè operasyon nou yo baz, moun pa gade n danje. Ou pa lage men. Lage non. Santi m ta plen tèt misye men. Yo, m pa bay chans non frè. Pa tiye m chèf la, pa tiye m. Oh DS Oh kote w pral la ou pase sou mwen ou pa rele m. Oh madanm se m grate. Oh sa w genyen? Se pa mouche yo bay pou Jak la k sot grate sou mwen. Oh sa w gen avè l? Shit man. Ou fè m pa fè misye sa m tap fè l la la wi baz. Pa gen pwoblèm. Ou konnen mwen m te vin sou yon. Inosan, pa enkyete w men. N ap jwenn yon lòt lè ankò n ap byen pran l. Yo frè m pa fè rès ankò tande papa m pa bay nèg chans non baz. M ka rive la m di fi a konsa, Te quiero mi amor. Sa di la ou pa ka pa, pa, pa. Wi, te quiero mi amor. Epi m ka di an anglè, I love you. Tout sa se pou fi a. Wi, I love you. I love you. An di, mwen la, mwen m gentan di sa. Fi a ka di, Me too, I Me too. Tankou me too a, li renmen w. Avèk an espanyòl la, li ka di, an espanyòl talè, wi, an espanyòl la. Li chape m. Non, fò w konnen l, si w pa konnen w ap pèdi fi a, wi. Lè l di m, e kòmsi me too a, wi, men ou di l an espanyòl. Te quiero mi amor. Te quiero too. Te quiero too. Ok. Te quiero too. Monchè, ou jwenn bagay yo. Ouf, m pa konn ka pale bagay sa yo. Konnen n nan lari, e pa tout bagay m ka pale. Anben kote n pral chita a? Lavil kot? M lakay la kote. Si m konnen m lakay la, m a esplike w plis bagay paske. Anvan w ale, m gon bagay pou m di w wi pitit. Ah, n a gentan pale de sa, te n ale tande. Anben ok, kilè m vin kote w? Anben ok, bòn jounen. Depi w rive la, w ap viv. W ap viv. E 3 mo sa yo ban m la, bagay sa yo, monchè, m santi w ap viv. E nan ka sa, ou konnen w pral Pòtoprens, w ap ban m nimewo pye w. W ap ban m nimewo pye w. Avèk, non, men m ka chache yon fanm pou ou. Konprann? Ay, se, fanm lòt bò a, nimewo pye w. Pou m gon fanm, fòk m ba w nimewo pye m? Ou menm nimewo pye w, wi, mesye lòt bò a. Oh, w pa konn sa? Anhan, nimewo pye w. Non, men si m ap ba w fi a menm, sa m ap fè pou Sa vle di, e wotè sa, nimewo pye w a, e di si fi a wo, w ap tou konnen, n ap tou konnen nèg la, nèg la ap tou konnen, fi a ap tou konnen nèg la wo. N ap tou konnen ke nimewo pye l se wo. Se l kout, menm wo a tou gon mèt ladan l. Non, e konsa wi, fanm lòt bò a strik wi. Sa vle di avan yo bo avè w, avan fò konn nimewo pye w wi. Pou al la deja? Non, m poko ale men m gen zanmi k ale ki di m. Ki di m, ki di m, ki di m bagay. Ebyen, n ap kenbe kontak. Anben pa gen pwoblèm. Ou konn sa pou nou fè? Pa gen pwoblèm. Paske ou konnen m vin la m pral pase w nimewo a. Anben m ap ba w, men m ap tou, m konn nimewo telefòn nan deja. Rele m. Sa vle di m ap rele w. Rele m. Pa gen pwoblèm non. Anfòm Epi lè w rive Pòtoprens fè m konnen. Epi mwen, lè m rive mwen m ba mas m fè w konnen. Epi m ba w yon ba masyèn, yon ba masyèn. Kenbe la tande frè m. Pa gen pwoblèm. Nimewo pye a se konbyen ankò? 39. Ok, 39. Wi. M ap di masyèn nan 39. 39. Fò m ale kot pè Chanèl wi la. M di pè Chanèl ke tè a m ap kite l nan men l. Pou l ban m kòb epi m lage Bahamas la. Bahamasyen yo, j'arrive. Chans lan m pa bay nèg chans men. Mwen delage misye, mwen delage. Yo map delage w men pa gad dèyè. Bon m pa fè anyen mwen menm. Se mwen k pase sou ou la baz. M pa ta pran anyen ankò non. Yo, jwe pye w men, jwe pye w men. Pa gad dèyè non frè m, jwe pye w. Yo, piti a gentan pè men, map gad misye kap. Kaka nan vant li mouri la. Oh, a ou ta nan pozisyon la tou m ta pran kon konsa la. Jodi a ou k fè m rate mò a. Nou pat sòti pou n fè. Yo, banm di w yon bagay, gon lòt dil wi menn, fò n ateri menn. Dil sa fèt a 3 menn. S on dil li ap rate menn. Ou konprann? Konnen ba yo nan men Yo, fò n met granmoun sou nou wi. Ey, banm di w, anpalan de sa, fò n al kot bòkò a pou n met bagay sou nou wi menn. Nou pa pran lari a. Tout, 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 tout kò m chaje la menm. Si w pa gen yon mèt al dèyè mwen. Yo, genlè m pral pran ti pwoteksyon papa. Aprè, banm di w sa k rive m. Pandan m nan lari a frè m, gon vagabon menm. Y ap pete bal sou misye, misye ap avanse. fò m koresponn a misye paske misye kòmanse. Misye ka jwe Terminator. Ah monchè, oh! Men Joe menm papa, sa k pase menm? Ki jan w fè viv nan peyi sa la menm papa? Monchè, m p ap ba w manti. Pafwa pou m fonksyone la, se medam yo. Kòman medam yo? Kòman medam yo? Gen timoun demen sa la tou menm? Ki bagay ladan timoun demen? Timoun demen sa yo ka bay. An yo p ap bay, e pran y ap pran nan men w wi. Monchè, Pòtoprens sa gen anpil timoun demen wi papa. Monchè, ou wè, pou m fonksyone menm, gen lè m annik rale ti telefòn mwen la papa, paske fanm renmen lè w ap ba yo manti. Ok. Sa w di m la menm? Monchè, pa ba yon fanm manti pou wè si l ap ret avè w. Monchè, men sa k pase menm. Ou wè kòman bagay yo vin ye pou mwen kounya menm? Sa vin ye papa. Pòtoprens fè pou ou. Bon men, kòm. A kiyès? A kiyès? Ou pa konnen m nan dolo, monchè, mwen ka di sa yon fanm, sa yon fanm pou l ye menm. Ou kwè menm? Ou kwè sa yon fanm ou pral kwaze a? Baz poze. Sa tou fò kou papa. Ay, gen nèg papa k abiye menm jan ak fanm nan lari a wi frè m. Pase yo di m gon yon sèten de china di m gon beton anba la papa menm. Ah! Misye anraje. Yo di m, misye anraje. Bon, pa moun pwoblèm menn. Yo te fin di misye te Pòtoprens, m tande l retounen la ankò. Kèt. M pa konn. Pase yo di m li bay ti mesye yo kòb anpil. Li pran. Pou l bay kòb, m pa vle manje jan de lajan jan de moun sa yo. Ebyen se yon bagay pou nou fè pou li. Olye nou bat li oubyen nou touye li, nou fè. On kat pou yo bat dèyè misye pou misye kite peyi a. On kat pou yo bat dèyè. Ah monchè, wè pou yo, depi yo koupe yon bon kat dèyè misye l ap kite bouk la. Mwen si m jwenn avè l mwen m ap bat li. Domaj, domaj mwen fò m fon fason m pral oryante misye. Fò ta al Pòtoprens, paske Pòtoprens se yon bagay ki bon menn. Lè depi w rive Pòtoprens, se kòm si se ka di w menn ou sòti nan lanfè ou antre nan paradi. Depi w rive Pòtoprens, w alèz menn. Yo di m sa, men W ap alèz. Akoz si m pral Pòtoprens se pou yon sèl bagay. Se kisa w pral fè? Yes. Kòman w pase la? Ou wè pòt mwen? Pòt ou a ouvè. Antre. Tèlman m nève, m monte m bliye pòt. E pa poutèt ou t di m w ap vini ansanm avè m, m pa t oblije kite m vini konsa. Ah Deyès, li yon tèlman cho pou mwen pitit, m pa ka pa vin ba w li. Epi sa pa anba gon zen pou l ban mwen. W ap antre non. Ah m p ap antre non, m mèt al chache chèz la, m ap tann ou. Fi sa pa janm pa gon zen. Gen moun ki di m manman m bon. Gen moun ki di m manman m pa bon. Epi tou, yo di m lòt gon lòt frè m ki se Pòtoprens. Se jis m ta bezwen menm si m te rive m wè lòt frè m nan m rekonèt li. Men kay ki moun yo ye? Kay ki moun yo ye? M pa konnen, bon m pa konn kiyès li ye Pòtoprens. Depi m piti m pa konnen e nan kanton m leve la. M konn sa, men nan moman la ou pral Pòtoprens pandan ke yo di w manman w la, ke l pa mouri. Frè w la ankò yo di w li la. Men kijan w pral fè pou w ta twouve moun sa yo? Ay, tout sa yo fòk ou fè analiz yo avan ke w desann Pòtoprens menn. E si. Wi, wi. Depi m rive Pòtoprens, m ap annik rele w epi tou, e si m pa ta jwenn moun epi tou, m ap rele w. W ap rele m? Wi, m ap rele w. Ou pran nimewo m nan w ap rele m. E anplis. Ou pa vin pran plis la bò isi? Vin pran ti van, m pran ti van m vin pran la, ti van. E sa l rele, ou konnen nèg la gen lajan k ap Men, e m pa konnen tou avan m ale, w a pase kote m lakay la dèyè a, kite dwa ba ou. Anyen pa gen pwoblèm. L ap fè m byen anpil menm. Pase m pral kraze medam yo. Anben, ou konn sa ye monchè. Pase fò nou boule lavi a. Anben dakò. Bon, m pral wè si m pase anba a. Kòm m tande yo di m e Pòl li te vini. M a pral rive kot papi a. Al kote l. Pou m konnen aprè sa. Al kote l. M a di w. Monchè, m kontan wè w wi frè m. Anben dakò. M pa konnen si tout fwa w tou rantre Pòtoprens. Pòtoprens nou prale. Si w tou rantre anpe m ap kwaze. M pral avè w. Wè pa m pral avè w. Anben dakò. Paske m santi w pa bon menm, ou fini nan menm wi. Pa enkyete w. Sa gad kòman ti gason vin piti mesye nèg la. Alo tati, kòman w ye? Kòman aktivite yo ye? M rele w la tati, se jis pou m pale ansanm avèk ou de koze lekòl la paske konnen m ap antre Pòtoprens lòt semèn, sa vle di ke fò m gentan mete lajan prè pou m ka bay lekòl lan. Aben ok, w ap monte nan semèn nan? E gen yon moun ki gentan di m konsa, moun sa yo tèlman strik, fòk mwen mete kòb la prè. Wi, vre, yo di fò w bay kòb la avan yo pa mete w deyò lekòl la. M pa gen kòb pou m manje, tout sa sot di menm kouche anndan yon kay, sa pou m fè menm mezanmi? E Bondye k voye l pou mwen, m ap reziye m pran l. E sa Bondye k voye l pou ou? Wi. Ban m di w yon bagay, sa k di w granmoun sa w rankontre a, granmoun nan pa pran pè sida, granmoun nan pa yon lougawou, sa k di w, granmoun nan gen dwa bezwen bay ou tou wi. Ou toujou ap pale vye pawòl. Ban m di w yon bagay, ou wè mwen menm, malgre dyab pa ka ban m anyen serye, men, jan l te pwòp menm li p ap janm ka ban m. M pito soufri, pito m soufri wi, m reziye m. Dèfwa pito m kouri dèyè moun nan la chèche travay tan ke m ap bat agoch adwat. Li pa bon ma chérie, li pa bon. M tande sa w di, men se ladan l mwen viv. M pa ka kite l mezanmi, kòman pou m kite l la? Yon peyi lòk tout la se goumen, anwo pa moute anba pa desann, sa pou m fè mezanmi? Se ladan l m fè kòb mwen, kite m mezanmi. Plede mache gwo nèg chak vire ki tounen an e sa k pral delòk peyi a. Pa plase tèt ou an plas. E vre peyi lòk. Gen kèk ti djòb mwen ya se pa peye yo peye m vre. Men m reziyen m, ti sa yo ban mwen an, m viv avè l. Se rezon sa ou wè tout lasent jounen m ap tèk tèk djab pou chèche travay lan. Paske ti sa l ap pote a, ti sa m ap pote a, nou kapab mete gou nou viv. Pou nou fòme yon fwaye. Men si l chita nan yon kwen tout lasent jounen l p ap regle anyen, mwen se mwen k ap redi. Li pa bon pou mwen. E pa de kesyon de m wè l. Wi m wè l, se vre, men agoch adwat lan pa bon tou, fòk ou met sa nan tèt ou. Bon, lè m jwenn moun mwen an, m ap kite. Bon, kite, m pa konnen si m ap kite. M p ap kite. Yon lwa yo genlè voye sou ou. Yo mèt voye lwa sou mwen, m p ap kite. Granmoun sa, fò m koke zo sa nan gòj li kanmenm. Bat pou se pa li k koke zo a nan gòj ou avan. Ki bò sa, pitit? Make l tande. Gade m byen pou wè non. Make sa. Ki bò sa? Oh, kòman la mesye? Sa gen lè w wè m retounen konsa a? Ey, atansyon, atansyon wi. Sa k pase? Te kelizou. Kòman te kelizou a? Sa ye, gason oubyen fi? Oh, pa fè m sa, pa fè m sa, ou wè sa m ye a. Pa fè m sa, pitit. Oh, oh, pa fè m sa. Hey, hey, fout! Sa w gen la a? Oh, oh. Men bay sou chèn ou tande. Ou wè mwen menm m pa janm nan kaka avèk moun. Oh, sa w gen la mesye? E m konnen gason ye. Kote, kote, kote. Men, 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 ou wè m gason? Ou wè, ou wè, oh, oh, pa fè m sa. Wè, ban m ba w yon bagay byen. Ou wè m fè sèman sou latè m p ap touye moun. E bat pou sèman sa pa vire dèyè tèt mwen. Sa w fè, w ap tiye m? Kisa Bondye te voye w? Fanm, fanm mwen ye? Anben w konnen, m poko gen kòb la, nan semèn nan m ap travay kanmenm pou m voye kòb la pou ou tande. Ebyen ok m ap tann li paske m pap ka antre san li menm non. Jiskaprezan la se an pwovens m ye m poko antre. M ap voye kòb la ba ou, men yon sèl bagay, peye lekòl la avè l, pa gaspiye l. Pase di m ap redi pou m redi travay pou m peye, pou m peye lekòl la. Ou menm se pa gaspiye kòb la, peye lekòl la, souple. Pase lè moun ap redi di pou yo peye lekòl, se pa ti bagay ki fasil. Ou tande? Ebyen ok. E m ap voye kòb la ba ou pou w ka peye lekòl la, pou w ka monte. Ebyen ok. N a pale. E Bondye k voye l pou mwen m ap pran l. Nan kou zo a koke nan gòj ou w ap rete tande. W ap rete wi, sonje m di w sa. Kijan sa? Ou pa vin pase nò w la sou mwen? E sou mwen w ap vin pase nò w la? Tande m ap pase. Lè w anfòm, m a vin kote w tande. Mèsi manman. Ok, mèsi manman cheri mwen. W ap pale lòt la pou byen, li menm kòmsi sou yon mal. Mache pran gason pasi pala, se sa, se sa k nan may li, e li k bon bagay pou li. Se pou jan de vi sa yo monchè m mèt soufri. Si m ba w yon bagay w pap pran? Kot bouboun ou? A pa li. Pa touche m non! Pa touche m non! Sa w gen la a? Mezanmi gad kòman mesye a anraje sou mwen mesye granm maten sa. Ban m ba nou byen. E nou menm k ap gade malediksyon Ayiti. Nou menm. Jan peyi sa ye la. Nou menm mesye. Jan peyi sa ye la. Pou n pa wè sa pou n fè ou gason, pou transfòme fò an fanm. Ki moun ki gason? Pou fè kaka nan figi moun. Ki moun ki gason an? Pa fè sa avè m tande cheri doudou m nan. Kès ki cheri doudou la? Lè w pale avè m kote w jwenn ou tande. Eskize wi. Kote w pral la? Kote w pral? Sa w gen la? Sa w gen la? Ou pa bezwen kote. M ka fout men w. Wè depi w manyen m la m koupe men sa. Gad ti zye l, gad. Ban m ba w bagay byen. Pa manyen afè a. Wè, depi mwen menm koupe men sa. Ki men w koupe a? M pral ba w byen. Wè, lè w wè m, m ap pase adwat, pase agoch. Kòman m ap fè? Bon, m renmen w. Pou m pase agoch, Kiyès ou renmen an? M ka pase, ban m eseye wè. Gade kòm sa ye. Gade yon leman li l ap rale m. Gade, gade je.